Mesye, depi ayè jou, Ti Jojo pote kaka chwal la ban mwen, m pa janm wè Ti Jojo non. Li kwè bò anba kote timoun yo konn ap teke tèk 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 la. Li kwè se la yo. Voye Ti Jojo achte on tchatit, m pa janm ka jwenn Ti Jojo vin avè bagay la pou mwen, m pa konnen kote. M gon plan wi. Ki plan li? Gade boutèy kleren e machacha. E n ap jwe konsa. Moun ki kanpe l la, l ap pran ti bal. Mwen gade. Ok, yonn. Ala ti gwòg mesye. Mwen. On moun ap mande, Ti Jojo, kote nou wè Ti Jojo pou mwen? Li pati, li vire do l konsa, li pase nan bò sa. Li vini, li kite bagay sa nan men nou, on ti gwòg. Ki bagay li ye? On ti kleren. Ah, bon, bon. Depi anojou, Ti Jojo, bon, kaka chwal la, m pa janm wè Ti Jojo lakay la. Kòman nou rele? Mwen rele Jimmy. E ou menm? Mwen rele Franklin. Franklin? Eti. A m poze m la, jodi a la papa men, m poko wè Ti Mackendy non menm. Ay Ti Mackendy gen randevou ansanm avè m, m poko janm wè misye la non menm. Kòm m poze m la, misye toujou pase la, m ap gade si m pap wè misye menm. Byen ke m ap chat la, si misye pase kounya la, kòm m ap oblije ba misye yon ti reta, men m poko ka wè misye menm. M poze la toujou, m ap veye misye papa. Oh Bondye, lavi sa pa fasil vre non mesye. Lè nou pran lari a, 4 moun ap vini a 5 moun ap fè lavi. Lavi sa vrèman pa fasil wi. Bon jodi a la, mwen pa kanpe la vrèman non, fò m pran lari a, oblije pran lari a pou kont mwen, pou m al gade si m jwenn ansanm avè ti jenòm yo pou m ka fè nouvèl la pase pou m di ti jenòm Rebecca te renmen an pou m ka di l konsa Rebecca mouri paske Rebecca te malad andedan epi l mouri yo voye nouvèl la ba li pran machin li pral nan antèman epi machin nan fè aksidan Rebecca mouri fòk mwen sòti m ap pran lari a pou m al di ti jenòm nan sa nenpòt kote li a fòk li kwaze m jodi a. Mackendy ap soti mesye, kot ti Mackendy ap soti menm? Waw mesye men. Wouyy Jezi. Oh sa w gen demwazèl? Wouyy m prese jwenn. Bonswa jwenn. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Depi maten m ap chache la, m pa bliye m ap. Ok ok, sa k gen menm? M te bezwen w anpil anpil anpil. Kòmsi Rebecca pa rele w? Rebecca non m pa tande non Rebecca avan yè men m pa konn kisa l gen. Ah ok. E pa m wè w pou kò w jodi a, sa k pase menm kot ti Mackendy? Ah m pou Sa k pase, pa m wè w pou kont ou jodi a menm kot ti Mackendy? Ah jodi a m pou kò m la wi men e ti Mackendy gen devwa misye jodi a. Byen ke m wè misye poko rive, m pa konn si misye se reta l ap ban m konsa, misye poko rive non malgre nan zòn nan la l te di m ret tann li men m poko wè misye non men. Tèt chaje, si w wè sa depi maten m ap chèche w la, m vrèman mache depi maten m ap chèche w, m bezwen ba w yon nouvèl ke mennaj ou fè aksidan l mouri. Oh! Kisa? Kòmsi li pa t rele w di li te al an pwovens ke manman l te mouri, li te al nan antèman an pwovens. Ok, manzè te di m li te pral nan antèman manman l, men manzè kòmsi apresa depi lè manzè fin pale ansanm avè m, m pa janm tande nouvèl manzè ankò. Kisa w di m? Li t al nan antèman manman l an pwovens epi machin nan fè aksidan bwaw, manzè mouri, e sa m t ap chache w. Depi maten m ap chache w pou m ba w nouvèl la, m pa ka jwenn ou. M vrèman bout, m vrèman fatige tèlman m chèche w. pitit, se vre. Gade mwen jounen jodi a. Mesye, jan m konnen mwen menm depi m fèt m konnen mwen m ap pase mizè. Jounen jodi a, vire tounen, m t ap byen pase, annapre m vin ap pase mizè. On lòm likid fè m desepsyon pou ti grenn bannann. Kounye a menm jwenn yon ti eleman k ap pale avè m wi. Ti eleman an t ap byen renmen avè m. Li menm ki fè mwen a ti gason an nou pa renmen l. Kouri vin di o se pa manman vèmin sa a, se pa sesi, se pa sela. M pa gen pwoblèm avè l. Ou wè lòm likid, mwen fè l, m ap fè l pase nan je lòm likid a nou de. Pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou cheri. M pa ka plat li, mwen m ap peye yon vakabon plat li. Dayè m pa nan abiye an granmoun, vire tounen, mare tèt, mete gwo vye rad. Kounya m abiye m nan lari a. Dayè m pa granmoun pou m pa abiye m nan lari. M ap kanpe la petèt nenpòt sa k pase la m ap brase l. M pa bezwen konnen. M ap kanpe la petèt m a jwenn yon moun, m a plenyen mizè mwen. Mwen renmen dlo m ta dwe. Dlo m ta, wè lòm likid, m pa gen pwoblèm avè l. Men, wè mwen menm si m pa ka fè aksyon an, m ap peye yon moun fè l pou mwen. M ap peye yon moun fè l pou mwen kanmenm. Paske kote wè m ye la, yon moun pa ka fèt pou fèzè konsa. E sa fè lè yo mouri, ou wè yo pran lang yo, yo tere nan yon sèkèy, kò yo tere nan yon sèkèy la. Yo landjèz twòp. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè l. M ap fè yon moun, m ap fè yon moun fè l pou mwen. M pa ka nan bagay sa mwen menm. Kisa? Ala de koze papa. Mwen menm. Bonswa madam. Bonswa ti demwazèl. Oh, kòman w ap pale pou kont ou? Kisa w genyen menm? M pa renmen rakonte moun vi prive m. M pa renmen rakonte moun vi prive m. Paske gen de lè ou rakonte yon moun yon bagay, moun nan, kòm m sot nan solèy la, ou ka fè yon ti kanpe la. Vi prive m pase lè m rakonte moun vi prive m, moun nan ka di w l ap ba w yon konsèy, anpi li menm ankò ou fin rakonte l, li menm ankò lè l rive deyò a, li fè, l al fè moun pou ou, kounya moun al konnen sa k ap pase. Antoulèka ou di m esplike w, se yon ti eleman m te renmen ansanm avèk rele lòm likid. Tankou e pa t tankou renmen bagay, rive nan de seri de bagay, men m te konn ap manje lajan l, ok, sa vin pase, m vin, m al vin pa gen kòb ankò, m vin ap pase mizè, m te jis arive gen yon timoun, men anvan sa, papa pitit la te fè yon lajan nan bòlèt, li gen mwen avè l nou te kite. Men lòt pitit la te toujou konn ban m ti lajan, kounye a l nan pase mizè, l nan tyape a bòlèt. Avan yè m kanpe, pandan m kanpe bò lari a konsa, lè m gade, m wè yon ti eleman wo, gran kote yon ti eleman nwa. Kounye a pandan ti gason an pase, l ap pale ansanm avè m, oh, lòm likid kareman l parèt. Li di manman vèmin sa ki ba ti gason an nan sèk mwen. Li fè ti gason an ale. Men ti gason an, non ti gason an rele Mackendy. Men e nan zòn nan la Mackendy rete. Nan zòn nan, ti gason wo. Ti gason nwa. Ok, Mackendy ou di l rele? Ok, nan zòn nan ou di l rete? Wi, nan zòn nan, ti gason wo, gran wotè, yon ti gason nwa. Men l pa yon lèd ti gason non, bo ti gason, mwen renmen ti gason an. Men, kòmsi, ok, ban m poze w yon kesyon. Ou te gentan renmen ansanm avè l? Non, n potko di nou renmen, men jan l t ap pale a. Nan konvèsasyon. Wi, m t ap renmen ansanm, m t ap renmen avè l kantmenm, men lòm likid m ap jwenn avè l kantmenm. M pa ka rive sou li, m ap fè yon moun rive sou li. Ok, men ti Mackendy sa m rekonèt la, si se li menm, nan jan m ap gade w la, ou pa ni yon demwazèl, ni yon vyeya ki sou baton men ou pa yon jèn, nan jan m ap gade w la. Ti Mackendy se yon ti blòdè li ye, li pa wo kòmsi. Ah, jan. Sou stil mwen w kanpe a vre, bwase w ap bwase vre, sa vle di w nan ti blòdè tou. Ti Mackendy. Ebyen nan zòn nan m rete tou. M rekonèt Ti Mackendy a. Kòmsi. Ti Mackendy, ti Mackendy, m ap poze w. Ti Mackendy se mennaj ou? Wi, Ti Mackendy se mennaj mwen. Lè m byen gade tèt mwen, m kanpe, m vire, m tounen, mwen wè Ti Mackendy pa ka mete w anfas mwen. E ba w. Ou wè ou menm? Si w wè sa. Li a nou de. Li a nou de. Ok, kòmsi sa w ap fè la? Ou konn sa k pase limenna? Ah, e pou sa k fè w pase. Oh, ou pase la, ou vin poze m kesyon, ou jwenn mwen kanpe, m ap plenyen pwoblèm mwen, m ap pale, pale, m p ap pale a jèn fi a. Men kounye a la l kanpe, e jèn fi, ou konn sa k pase? Al fè wout ou. Ou konn sa k pase? Al fè wout ou. Pase kote w wè m ye la, m p ap pase, moman m wè la ou wè m, ou pa konnen m. Èske w konnen m? Ou pa rekonèt mwen. E si m pa t chache, m pa t ap janm jwenn. E Bondye fè m te pale ki fè m jwenn. Cheri, ou konn sa k pase? Ebyen, ou konn sa k pase? A nou de. A nou de. M ap tann ou tou, cheri. M ap tann ou. Limenna pral chevwèt la pa konnen. Ou konn sa k pase? M pa gen pwoblèm. m ap rive sou li. Laj mwen la menn, m te gen randevou avè l, m te di la m ap tann li, m pa konnen si l ap pase la. M byen bezwen Dodo tou menn. M panse fò m ta jwenn Dodo la wi menn. M pa konn kote l ap soti la menn. Ay m bezwen Dodo menn. Antoulèka m ap tann li. Ou konn lavi a pa fasil. M ap tann mennaj mwen la. A mwen men poze papa sa k gen menm. A mwen mwen te di w m ap tann ou lòt bò a men ou pa pase men sa k pase men se kounya si m pa vin nan m pa jwenn ou menm. M t ap vire anba a menn, pandan m ap ouvri la menn, m fè yon ide m di m ap ret tann ou la m wè si w ap pase nan wout la menn. A ou konnen, ou konn si m pa kwaze w lòt bagay la m ap kwaze w. A m poze m la menn. Pa gen menm, m poze la papa. Ki mwen avèk mennaj mwen menn, sa k pase? A konnen men, a monchè men, nou jwenn sou pon la menn. Sa k tonbe menm? A monchè men, ou konnen depi aprè Rebecca te, mennaj mwen te rele m, li te di m konsa li ta pral nan antèman manman l andeyò menn. Ou konn m te di w sa? Ok, ok. Ok. Nan, depi lè m fin pale avèk manzè a menn, kòmsi li pa rele m ankò. Mwen m panse nan lanmò l ye, jis li pa rele m, m pa ba tèt mwen pwoblèm. Se pandan m chita talè a m ap ret tann ou menn, mennaj li pase bò kote m nan, li vin ban m nouvèl. Di Rebecca mouri menn. Pou. Li fè aksidan oubyen? M pa konn sa m, ban m di w, m pa konn sa m dwe fè menn. Wè kote m chita a menn, menm leve m pa ka leve non menn. Men kounya la, kòm Rebecca mouri, kisa w fè kounya la menm? A monchè, kòmsi kounya la m ap oblije m al nan antèman tou menn, plis ou konnen. Mwen mennaj mwen te men m pa ka lage paran ke pou kòman la se tout bagay kounya non men. Aprè sa tou men, e a mwen mennaj mwen vin la men, menm salye l pa salye m. Ou gen pwoblèm ansanm avèk cheri? Non men l ap salye pase mennaj li, l ap salye men. Ti Mackendy sa k ap fèt? Ah, m pa reponn non ankò cheri paske ou te gentan vin la ou pa reponn non telefòn ou pa pale ansanm avèk mwen. Se li k ap koupe pawòl nan bouch li, e zanmi w li ye vin salye w, sa ka rive mwen te e mwen te pote yon nouvèl pou nou tou. Kòmsi nou menm jèn gason, konsa nou ye menm? M pran tout nouvèl yo wi depi pou depi son jan ou wè m vin la m wè w gentan byen etone ou sispèk m pran nouvèl yo m pran nouvèl yo. De kisa w vle pale menm cheri? M pran nouvèl yo. Granmoun nan k t ap mache kale tèt ou konn lòm likid granmoun nan t ap kale tèt lòm likid la kounye a ou menm tèt ou gen twòp cheve kòmsi m tande se anba vant ou rantre pou w te kale tèt ou tou m pran nouvèl yo. M tèlman regrèt ou te jwenn mwen sou chimen m ou te gentan vin domine lespri m m regrèt sa anfen m regrèt sa. An konsa nou te ye, sa fè premye kesyon ou te gentan poze m lè w te jwenn ansanm avè m. Oh, ou se yon kretyèn? E poutan ou te konnen twonpe w t ap vin twonpe m. Mèsi pou twonpe w twonpe m nan. Men, madan Dimi, madan lòm li ki di w mwen te renmen ansanm avè l oubyen? M pran nouvèl yo, tout sa ki te pale yo, m pran nouvèl yo. M pa bezwen konnen si l te renmen avè w, si l pa t renmen avè w. Tou senpleman, mwen pran nouvèl yo, oke? Ou wè, ban m di w yon bagay, yon sèl pawòl mwen genyen pou di w. Ou wè fèy kaye w te ekri non m nan? Ou mèt tou chire l. Tou chire paj la. Chire paj la. Sa w di konsa cheri? Sa w te ekri nonm nan chire paj la. Ok, ban m di w byen. Kòm mwen deja konnen lavi a pa fasil, sa vle di jis, ok, m te gentan renmen ansanm avè w. Sa vle di w annik parèt sou mwen, w tande yon nouvèl, yo di w m te renmen ansanm avèk Rosemita. Konsa w annik parèt sou mwen, jis w pa menm poze m kesyon, bagay w annik di a, nou p ap kapab ankò. Konsa, sa vle di, kòm m gentan konnen lavi a pa fasil, sa vle di konsa bagay la ye menm. Konsa bagay la ye menm. Ki kesyon m pral poze w? Kisa m pral di w? Bon, m gentan pran tout nouvèl yo, se moun nan menm ki esplike m tout kòman bagay yo te pase. M pa gen okenn anyen m pral di. Tou senpleman, paj ou a w te ekri nonm nan chire l. Epi dayè tou cheri, ann ale. Ok, sa vle di mwen avèk Dodo la, jan Dodo bon zanmi, sa vle di w vle di mwen plas a Dodo? Nou pa gen pwoblèm. Kòm lavi a pa fasil, m ap kontinye.